je m nan, mwen sezi, mwen rele, m pa ka konpare. Lè m ap gade sa l fè nan vi mwen, mwen sezi, mwen rele, m pa ka konpare. Lè m gade, mwen di, Bondye m nan fidèl, li reyèl, pa gen pase l. Pou n selebre 30e anniversaire de la première église de Dieu de la prophétie haïtienne de Philadelphie, nou envite tout kominote a nan yon gran revèy k ap kòmanse le dimanche 30 jiyè 2023 pou l fini nan dimanch k ap 6 out 2023 apati de 6 è 30 PM. Tèm gran revèy sa a, Ann di mèsi e fè louwanj Seyè a pou tout bèl bagay li fè pou nou. N ap jwenn tèm sa a nan Ezayi 25, vèsè premye. Nan okazyon sa a, nou envite tout zanmi ak ansyen manm de legliz de la Première Église de Dieu de la Prophétie Haïtienne de Philadelphie pou yo kapab rasanble, reyini pou nou kapab selebre trantyèm anivèsè de benediksyon ke Bondye ba nou dat sa a. Adrès la se 2061-2063 Chelten Avenue, Philadelphia, Pennsylvania, 19138. Gran predikatè k ap preche revèy sa a se Evèk Jean Claude Dorléans. Pou enfòmasyon, w ap rele Pastè Frantz Ulysse, 267 971 88 86, Pastè Jean Fritz Estimé, 267 338 66 04. An nou met tèt nou ansanm pou nou swete la première église de Dieu de la prophétie haïtienne de Philadelphie joyeux 30e anniversaire de fondation. Ke Bondye beni w.